Katalòg nan kay la. Men 3 rezon ki pèmèt yon fanm maledve anpil. Premye rezon an, paran l te pòv anpil. Dezyèm rezon an, li te konn rive lekòl an reta. Twazyèm rezon an, li te byen avèk masisi, avèk moun ki konn gen gede. Rezon, lè paran w pòv anpil, timoun nan pa respekte l. Lè ou bezwen yon bagay paran pa ka ba ou, ou pa respekte paran w. Dezyèm nan, lè timoun nan rive lekòl an reta, pwofesè a ap pale avè l, yo ap voye l tounen, l ap bay pwofesè repons. An menm tou, lè yo voye l tounen, li fè tout tan l deyò, li pa antre lakay li. Li fè tout rès jounen an deyò. Twazyèm bagay la, li te byen avèk masisi anpil, li te byen avèk moun ki konn gen gede chak mwa novanm. Mezanmi, rezon sa yo pèmèt yon fanm maledve anpil, lè l nan kay avè w, ou wè l pa respekte w, ou wè l pa konn kòman pou l pale avè w, ou wè l ap di w vye pawòl, men rezon yo. Li te byen a masisi anpil, li te byen avèk moun ki konn gen gede, paran l te malere anpil. Depi lè l bezwen yon bagay, paran l pa ka ba li, li pa respekte paran l. Lè l rive lekòl an reta, y ap voye l tounen, l ap fè rès tan l deyò. Lè lekòl lage, li antre lakay li nenpòt 2 zè, 3 zè aprè midi, li antre lakay li. Mezanmi, sa pèmèt yon fanm maledve anpil. Avan w pran yon fanm pou al viv nan kay avè l, mezanmi, chache enfòmasyon sa yo anpil, anpil, sa trè enpòtan. Katalòg Show, bèl enfòmasyon pou nou mezanmi, prèk katalòg nan kay la. Mezanmi, kòman nou ye? Men 3 bagay ki ka pèmèt ou pèdi madanm ou ou mennaj ou. Premyeman, li byen avèk yon fi, mennaj li fre ke ou pa fre. Dezyèm bagay la, se al fè makèt ansanm. Twazyèm bagay la, se al fè shopping ansanm. Premye bagay, men kòman l ye. Si madanm ou byen avèk yon fi, fi a gen mennaj li, lòt mennaj fi a toujou fre, toujou bèl nan lari, ou menm ou pa janm fre, sa se yon feblès, madanm ou ka kite w. Dezyèm bagay la, m bay madanm mwen 50 dola ameriken pou al fè makèt, lòt mennaj li a menm, lòt dam li byen an, mennaj li bay 500 a 600 dola pou al fè makèt. La ou gen chans pèdi madanm ou. Dezyèm bagay la, ou bay madanm ou 100 dola pou al fè shopping, lè rive li 100 dola gentan achte 2 rad sèlman oubyen yon rad sèlman li fini, epi lòt mennaj la bay mennaj li 1000 dola pou al fè shopping, mennaj ou a ap vin lakay avèk yon ti chachè nan men, lòt mennaj la pral lakay li avèk yon malèt. La ou ka pèdi madanm ou oubyen mennaj ou. 99 pousan w ap pèdi l kantmenm. Depi w konsa, w ap pèdi l. Pa kite madanm ou byen avèk yon moun ki nan wot nivo pase w. Ok? Paske lè sa a, l ap toujou gen entansyon. Si l te menm jan avèk lòt la, li t ap nan nivo l. Mezanmi, sa se konsèy katalòg pot pou nou. Plèk! Katalòg prèk! Mezanmi, men atis la. Men 3 rezon m pote pou nou jodi a, 90 pousan fanm ayisyèn pa konn fè lanmou. Premye rezon an, li te leve nan yon zòn ki pa t janm gen kouran. Dezyèm rezon an, paran l te jalou anpil. Twazyèm rezon an, nèg ki te debite l la. Ok? Paran l te jalou anpil, se nan raje, nan fè nwa pou l te fè yon ti bo pou mennaj li. Lè mennaj li te bezwen fè yon ti bo avè l, se kout pwen, leve frape atè pou mennaj li te resi kouche l. Dezyèm rezon an, mezanmi, paran l te jalou anpil, se veye l te konn ap veye paran l pou l wè mennaj li, li trè pridan. Twazyèm rezon an, nèg ki te debite l la, si pa t jènjan, mezanmi, se te yon mawozo l te ye, nèg ki te konn moute bourik, nèg ki te konn moute cheval, Nèg sa a pa t janm al nan kapital, li pa t janm zanmi avèk yon bon jènjan pou l te konnen kòman jènjan trete yon fi. Kòman lè jènjan bezwen kouche yon fi, kòman pou l kouche l. Mezanmi, fanm sa a p ap janm konn fè lanmou. Te mèt li te nan kay avè w, l ap ba w maladi tèt fè mal sanrete, ou mèt al kay doktè, ou p ap jwenn solisyon. Oke mezanmi, fanm sa a se